paske li nesesè pou ke nou rantre nan modènite. Fòma k te genyen an, se te yon fòma tou venan pou tout kategori yo, pa t gen diferans ladan l. Donk, li te nesesè pou ke nou fè diferans antre ansyen modèl lan avèk nouvo modèl lan. Dezyèm choz, se ke te genyen anpil fwod. Nou kwè ke dokiman an te gen anpil moun ki t ap fè fwod pa rapò a jan li ye an, li te manke de sekirite. Donk, li te nesesè pou ke nou genyen yon nouvo dokiman ki kapab bay bokou plis de garanti de sekirite. Donk, tout eleman sa yo, li enpòtan pou ke nou menm, nou te pran desizyon pou ke nou ale nan chanjman modèl lan. Epi, genyen yon kesyon de standardizasyon, yon nesesite de standardizasyon. Gen de moun ki genyen pèmi d'exercer e pèmi sa a, li pa gen nimewo sou li. Genyen ki genyen tou, nimewo yo, yo pa swiv yon sekans nòmal, se ki fè ke pafwa li kreye anpil konfizyon. Donk, dikou, nou di il fo kanmenm ke nou mete yon lòd nan jan lisans yo ap emèt la. L'autre chose, c'est que lisans lan, malgre l gen non lisans, men nòmalman se yon pèmi d'exercer. Sa vle di ke li se yon otorizasyon ke yo ba ou pou ou sanse egzèse. E tout otorizasyon d'exercer, an prensip, li genyen pou l ta gen yon durée de vie e li genyen yon tou mekanism de renouvèlman. Donk sa ta vle di ke modèl sa a ki chanje an, avèk le tan, li ta toujou nesesè pou yo retounen sou li. Ann pran egzanp, Achiv Nasyonal ki te konn ap bay de ekstrè, ekstrè darchiv, men yo vin rann yo kont ke avèk fwod, yo te oblije vin modifye l e nouvo dokiman an pèmèt li pli fasil pou ke yo detekte si dokiman sa a, e se yon ekstrè dachiv li ye, li soti efektivman nan biwo ke pou l soti an, e kèlkeswa kote w rive a, keseswa aletranje, yo fasilman e kapab verifye l. E nouvo dokiman nou pral bay la, li menm tou, l ap genyen ologram ladan l, l ap gen yon bann eleman de sekirite. Mentnan, quelle est la difficulté? Se ke modèl sa a, li pral vini pou tout moun k ap fè demand yo, men moun ki gen ansyen an tou, li nesesè pou ke nou pa genyen plizyè kategori, plizyè modèl de dokiman k ap sikile sou teren an. Anplis de sa, lè yo te konn bay moun yo modèl ansyen an, si w fè yon spesyalite, ke se swa dans les sciences infirmières ou en tant que médecin, e yo pa t konn ekri l ladan. Nouvo modèl lan, li pral pran an kont tout aspè sa a nan kesyon an. Ke swa moun ki te gen ki gen lisans yo ki pa t gen nimewo, oubyen ankò moun ki te pèdi lisans yo, yo pral gen okazyon pou yo kapab jwenn nouvo modèl la. Sèl sa yo mande l, se sa k fè ke nou pale de fleksibilite eksetera. Depi moun nan ka pwouve ke li gen dwa, li te gen dwa pou l gen lisans li, y ap kapab ba li yon lisans ki toutafè reponn a standa yo. E anplis de sa, kòm nou di, pou moun ki genyen difikilte avèk nimewo yo, nou pral genyen yon avantaj paske nimewo sistèm de kodifikasyon ki ap sou nouvo modèl lan, se yon sistèm ki reponn a standa entènasyonal la. Alò ke avan, jan l te ye an, li pa t reponn a standa. N ap mete de fasilite pou moun ki genyen lisans yo deja, pou ke atravè asosyasyon yo, atravè direksyon depatmantal yo pou moun ki an pwovens, n ap fè de relè, n ap voye de fòmilè, de manyè aske moun nan li ranpli l, li voye dokiman yo, li mete tout kondisyon sa ki mete nan anons ki fèt yo, e a se moman la, y ap kapab fè ke li jwenn lisans li an nan yon delè rezonab. Gen tout yon lis de dokiman ke yo mande. Lis de dokiman li pa valab pou tout moun. Li valab an fonksyon de ki tip de rekèt w ap fè. Èske se rekèt w ap fè pou espesyalite? Èske se yon rekèt w ap fè e se premye fwa w ap fè l? Èske e nan ki kondisyon pou te gen lisans ou? Donk, li pa gen okenn lwa k pral chanje. Menm pwosedi ki te an plas lè w te fè akizisyon lisans anvan an, se menm pwosedi sa a ki toujou an plas. La sèl choz, nou vle asire nou ke si w te genyen l deja, men pwosedi lan te respekte. Donk sa yo se de eleman ki enpòtan pou nou kapab verifye, pou nou kapab otantifye. E kisa sa pral bay kòm avantaj? Premye bagay ki genyen se ke lisans lan, li pa, nan tèt li y ap wè ke l make permis d'exercer. Pou n pa fè konfizyon avèk lisans, piske yon lisans an swa, se yon dokiman ki se yon diplòm, ki se yon grad inivèsitè. Alò ke yon pèmi se yon autorisation de fonctionnement. Donk, pou nou evite konfizyon an, nou ba li vrè apelasyon ke l sipoze gen an fransè a, paske lisans lan se yon tradiksyon anglofòn de permis d'exercer. An menm tan, lè nou ba li l, l ap ba li li tou legalize apati de sèvis jiridik. Genyen dot dispozisyon ki pral pèmèt ke tout moun, ke l asosyasyon pwofesyonèl, ke li lopital, ke li e konpayi dasirans yo, e enstitisyon etranjè yo, pou yo ka konnen ke si yon moun vini avèk dokiman ke n ap ba li an, se efektivman yon bon dokiman, yo ap genyen de sous kote ke e pral gen de endis ki ka pèmèt yo verifye otantisite l. Donk, si nou bay yon dokiman ki di ki konpetans ke moun nan genyen, e dokiman li fasilman verifyab, tout sa yo se de eleman ki pral ede. M panse ke li enpòtan pou non sèlman nou pale, nou te pale de sa, men pou ke tout moun konprann ke sa k ap fèt lan, se nan enterè chak pwofesyonèl e popilasyon an de manyè jeneral. Si nou vle bagay la chanje, fòk tout moun kontribye.